Mezanmi kòman nou ye? M wè tout kòmantè yo, anpil deba fèt, anpil bèl kòmantè fèt. Gen anpil moun tou ki pa t atann si m t ap pote stil de kontni sa yo. Bon, ann pa two ret sou sa. Man alfa m yo, nou gen pawòl pou n di. Ann ale. Souvan m konn tande yo di fanm renmen gason pou tout bagay. Pa di manti, pa di verite. Bon, nan tout astis ki enpòtan yo, jodi a n ap bay 3 ladan. Nou pral bay 3 ki vrèman enpòtan. Si w pa genyen yo alabaz, mon ami, ou nan, m p ap di mo a. Ann ale. Mon ami, premye astis lan ki sa l ye? Se lapwòpte. Se pa fizikman sèlman ou bezwen lapwòpte. Moralman osi. Ou pa ka monte sou entènèt lan la, ou poste sou story ou. Kòl, ki ve. Pa gen bagay konsa mon ami. Sa se youn nan egzanp ki banal m toujou wè. Mon ami, mete tèt ou rar e pwòpte tèt ou nan chak piblikasyon w ap fè. Sa se premye astis la. Dezyèm astis kisa li ye? Dezyèm bagay lan kisa li ye? La konfyans. Fanm renmen gason ki kwè nan tèt yo anpil. Ou sipoze kwè nan tèt ou zanmi m. Tout kote ou pase ou sipoze ap pale de ou. Ou sipoze gen yon grandè nan ou menm ki devlope fòmèlman. Zanmi m, met konfyans nan ou. Epi, twazyèm bagay lan kisa li ye? Enèji pozitif. Zanmi m, fanm renmen gason k ap degaje enèji pozitif lakay yo. On gason k stresan, on gason k jenan. Kisa yon fanm pral wè nan ou? Sou entènèt la, toujou montre w gen happiness nan ou, toujou montre w pa bezwen anyen pou w alèz, pou w viv byen. Fanm renmen sa anpil, pa gen bagay ki ka gate yon fanm konsa. Lè yon gason ap degaje ond pozitif. Mon ami, si w swiv 3 astis sa yo kounya la, sa w pral di m? Let's go! Pran madanm ou an bèt! Kounya anpil moun di relasyon pa mache san lajan, èske se verite? Ou menm kounya, reponn mwen nan yon kòmantè pou di m si moun sa bay manti oubyen si l bay verite! Humm, m pa konnen, kòmantè pa nou yo k konte. Pa bliye se te Mal Alpha ki te la, on kòmantè, on pataj pou videyo sa rive pi lwen. Mèsi. Next video, èske lajan fè bonè nan yon relasyon? Bye.